Fanm ap pran plezi yo, fanm ap byen pase a nonm yo, fanm ap byen vire a nonm yo, mache okipe gason, pran gason dwat e goch. Mwen pase vin felisite pitit gason Yves Jean Louis, mwen pa fin sonje non an, men nou tout konnen Yves Jean Louis sou rezo sosyo, pa vre? Antan ke yon single man, lè m di single man, sa vle di ke li pa manman ti gason an, men ki fè gran efò avèk pitit li. Sa fè m plezi anpil, timoun. Ok? Sa fè kè m kontan anpil. Nou wè ke mwen pa vrèman fè live, m pa fè bagay konsa ankò. Men, jodi a fò m ta pase, ok? Fò m ta pase vini felisite Yves Jean Louis. Mwen kontan, mwen fyè de li. Ok? Antan ke yon gason ki pou kont li, li pa gen madanm, ok? Li pa, li te gen dwa abandone pitit li, li te gen dwa give up, li te gen dwa fè seri de bagay, men li deside kanpe rèd rèd, ok? Gen yon moun ki di li rele Veron, ok? M ap felisite Veron. Nan tan sa a timoun, pou gen yon jèn ti gason ke w ap leve isit Ozetazini, tande m trè byen. Oh la la, m gon moun k ap rele m la, m p ap ka pran telefòn nan. Isit Ozetazini, ok? Nan tan sa a, tann mwen guys, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen wi. La, ok, thank you, m pa pèdi live la. Nan tan sa, pou gon pitit gason w ap leve, ok? Imajine w, ni ti fi ni ti gason, tou lè de danjere. Ok? Tou lè de. Nan tan 2022 sa, gon afè timoun 2000, se pa pou sèl ti fi li danjere, li danjere pou ti gason tou. Men pou wè yon jenn gason pran pitit li, san madanm, san fanm nan kay, pou kont li, l ap leve yon ti gason, pou wè l fè ti gason sa fini, menm lè l poko fini inivèsite, men l ap avanse nan etid li, ou pa wè dread nan tèt li, ou pa wè zanno nan tou nen l, ou pa wè zanno nan lonbrit li, ou pa wè okenn degizman sou timoun sa. Timoun nan abiye trè senp, ok, clean, pwòp. Ou dwe felisite papa sa. Mwen menm, malgre ke m pa fè live, men m di jodi a fò m pran tan antanke yon manman pou tèt pa m, pou m felisite Yves Jean Louis, ok, pou jan l ap leve pitit li. Ok? Pa gen okenn repwòch la, mezanmi. Antanke yon gason, menm jan ke lè yon manman pou kont li avèk yon timoun sou bra l, de timoun sou bra l, li fè efò ak pitit li, nou felisite l, nou di, oh, manman sa se yon fanm vanyan. Ebyen, se de mèm nou sipoze felisite papa sa. Ok? Nou menm moun Facebook, nou ipokrit twòp. Ok? Si se te manman ti gason an, ti gason an te nan men li t ap fè efò a, bay, nou tout t ap gentan kanpe djing pou nou felisite manman an. Ebyen, nou sipoze felisite papa a tou. Nou sipoze fè sa. Ok? Mwen felisite Yves Jean Louis. Ke Bondye beni w mon frère. Ke Bondye toujou pwoteje w mon frère. Ke Bondye toujou ouvè wout pou ou mon frère. Pou travay w ap fè a pitit ou, san madanm, san fanm nan kay. Fanm ap pran plezi yo, fanm ap byen pase a nonm yo, fanm ap byen vire a nonm yo, mache okipe gason, pran gason dwat e goch, ou menm ou kanpe la avèk pitit ou, w ap fè avni pitit ou pou kont ou, ok, menm si demen timoun sa ta va kòmsi ke nenpòt jan, men ou menm ou fè travay ou kòm papa. Ki fanm ki pa t ap vle gen Yves nan vi yo nan moman sa mezanmi? Di m ki fanm anba live mwen an la ki pa t ap renmen gen yon Yves nan men yo? Hein? Yon gason, jenn gason k ap gaspiye konsa, li pa nan masisi, ok, le pli souvan lè w wè gason an pou kont li, nou toujou gentan di konsa ke e moun nan nan masisi. Paske l pou kont li, li pa gen fanm, li bèl, li bagay, li anfòm, li clean, li pwòp, bagay sa l ap travay, li gen degre nan men l. Men li pa nan masisi. Sa se si, nou tout konnen sa, nou tout dakò a sa. Yves pa nan masisi. Men li deside kenbe dignite l, li deside kenbe prestij li antanke yon pitit sòyèt. Ok? Poukisa pou nou ta pa felisite l la? Ki fanm la k pa ta renmen gen yon Yves nan men yo la? Di m. Mwen pou kont pa m, m pa t ap gen pwoblèm pou m ta gen yon Yves nan men m. Hein? M pa t ap gen pwoblèm pou m ta gen yon Yves nan men mwen. San pwoblèm, kenn pwoblèm. Ok? L ap travay, li gen degre, li pa nan, li pa nan kofyolo a moun, li pa nan abolotcho a moun, li pa gen foli atis pou ta di l pral vin monte sou Facebook la, vin fè live, vin pale kaka, vin di se, me sesi, me sela. Li rete tou cool, byen cool. Kiyès nan nou ki pa t ap vle, ki pa t ap gen anvi on nèg konsa andedan kay nou, k ap dòmi sou kabann nou? Li pa gen madanm, li okipe pitit li, li bay pitit li manje, hein, li mennen pitit li lekòl, l al nan gradyasyon pitit li, fè devwa l. Ok? Mezanmi m pa ka ri non, m ap pale yon bagay serye la, men gen moun la k ap vin pale de koze Eval fè mizik. Mesye a pa sipèsta, li pa atis Facebook, pa foure l nan koze mizik timoun. Ann pale bagay serye. Nou menm moun Facebook se ransè nou ye. Depi y ap pale bagay serye avè nou, nou toujou ap melanje bagay la an blag. Se pa blag mwen vin fè la timoun. Ok, m pa vin fè blag la. Se yon bagay serye m vin pale la. M pa nan koze moun k ap fè mizik, k ap chante, k ap pale tenten nan mizik. Ok? Se pa bagay sa m vin regle la. Timoun ann serye. Yves Jean Louis se yon moun pou nou sipòte. M ap mande nou pou nou sipòte l, hein. Sipòte l nan tout fason. Si w ka antre nan inbox li, ba l yon sipò moral, ba li l. Ok? Se yon moun pou nou sipòte. Nan nenpòt sa l ap fè sou entènèt la, nou sipoze sipòte l. Ok? Mwen menm depi m konnen m ap mache sou Facebook, se premye jenòm mwen tonbe sou li, m wè ki kenbe dinite l konsa. Li pa gen foli oungan, li pa gen foli masonlòj, li pa gen foli atis, li pa gen foli nothing. Ok? Premye jenòm ayisyen m tonbe sou li m wè ki nòmal, ki serye sou Facebook lan la. Li pa gen record, ou pa wè mugshot li okenn kote. Hein? Pou jan ayisyen fuyapòt, si Yves Jean Louis te gen mugshot li yon kote kache, nou t ap gentan jwenn li deja. Anprent li clean. Kiyès nan nou medam ki pa t ap gen anvi yon Yves Jean Louis nan vi nou hein? Di m kiyès nan mitan nou la? Hein? Se premye jenòm wi ayisyen sou Facebook lan la m wè ki kòrèk konsa wi. Men l kanpe l gradye pitit li lekòl pou kont li san madanm. Hein? Li gradye pitit li lekòl pou kont li san madanm, san fanm, san atis, san kamera, san radòt. Hein? Mwen menm sa k fè m vini la tou vin fè live sa, nou wè jèn ti gason sa ki rele Veron nan? Ok, mwen share bagay li yo sou paj lan la pou nou wè l. Nou wè jèn ti gason sa, nou wè se yon timoun trè senp, pa vre? Yon timoun trè senp. Hein, de la famille haïtienne. Nou ka wè sa. Sa pa gen lontan, mwen te sou Facebook lan, m ap wè yo, yon gwoup, yon paj ki rele Drama Page, whatever, jan l rele, Drama Girl. Yo pran ti gason an, yo mete yon mizik, yo fè l ap gouye. Hein? Yo fè l ti nèg la ap gouye. Lage gouyad. Epi yo poste l. Epi yo ap di, oh, Veron, ou pran kote manman w. Ti nèg la ap lage gouyad atè. E se yo menm ki chofe tèt li, ki te fè l ap gouye nan videyo a. Yo menm. Ok? Nou wè la diferans? Lè l bò kote manman l, se gouyad sou gouyad. Tande m trè byen. Tande m trè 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 byen. Lè li nan men manman l, se gouyad sou gouyad. Hein? Gouyad anba kabann. Lè li bò kote papa l, nou wè se zafè edikasyon k ap regle. Èske nou wè la diferans? Humm nou wè se bagay edikatif kap regle pa gen okenn koze gouyad, radòt, Veron wap byen lagel wap byen gouye pa gen radòt konsa nou ka wè se 2 paran diferan se 2 moun ki pa gen menm mantalite manman an se gouyad ki nan tèt li mache gouye adwat gouye agoch papa a menm se edikasyon ki nan tèt li poul wè avni pitit li ou pa dakò avèm? Hein nou wè se 2 moun diferan. Lè jenòm nan nan men manman l, se gouyad yo met nan tèt li, fè l ap mache gouye sou tout kamera, ok, men lè li kay papa l, lè l nan men papa l, nou wè se liv li ki nan men l, se brenn li k ap fonksyone. Èske nou wè la diferans? M ap felisite Yves Jean Louis anpil. Yves bwavo pou ou mon frè, kenbe la, kenbe pitit ou tight, se pitit ou l ye, ok, e lè l pli gran, mwen kwè ke l ap l ap gen rekonesans anvè ou nan yon level ki trè trè wo Yves Jean Louis. Mwen trè kontan de ou, mwen felisite w, ok, menm lè y ap pale mal gason ayisyen sou entènèt lan la a, m ap toujou di en en, retire yonn gen yonn de mwens. Yves pa vagabon sou Facebook la ki gen foli atis, ki gen foli manbo, ki gen foli kòman yo rele bagay sa masonlòj, ki gen foli oungan, ki gen foli rockstar. Pa gen tanperaman sa yo lakay li. M ap felisite Yves Jean Louis. Ok? Mwen swete Yves jwenn yon fi nan vi l trè trè byento. Nou konnen mwen m pa konn kache voye wòch. Mwen swete Yves jwenn fanm pa l lan trè byento e l ap jwenn li. Ok? Paske yon gason tankou Yves, li merite yon fanm total kapital nan vi l. Yon gason tankou Yves merite yon bèl ayisyèn. M p ap menm pale de lòt nasyon paske yon nèg konsa se pa lòt nasyon ki pou ap jwi l. Se yon fanm ayisyèn ki pou ap jwi l. Se konsa m ye mwen m selfish. Imajine w nou gen yon pakèt gason nwa. Nou gen yon pakèt gason nwa, lè w wè yo rive nan lavi an, yo gentan fini, yo fè kòb, yo gen lajan, yo bagay, se fanm blanch y al pran. Hein? E se fanm blanch y al pran. M pa gen pwoblèm non, m pa yon moun ki, kòman yo di bagay sa a? M pa yon moun de ce genre, men se reyalite an sa. Lè nou gen bon gason nwa nou yo ki make it, yo fini lekòl, yo aprann yon bagay, yo gen yon bon metye nan men yo, yo rive nan lavi an, ok, finansyèlman sitou, epi lè w gade w wè se avèk yon fanm blanch y al marye, ke l te panyòl, ke l te italyèn, ke l te nenpòt ras lan, yo pa pran yon fanm kilti yo. Nou pa fin twò dakò a sa. Paske nou menm fanm nwa, lè nou rive nan lavi an, nou fini lekòl, nou aprann yon metye, nou stab, nou pa fasil al pran nèg blanch, pa vre? Se yon nèg nwa parèy nou nou pran pou nou kapab rive. Ou konprann? Pou nou kapab rive. Egal, se sa k fè ke mwen m vle pou ti mesye nwa mwen yo pran fanm ayisyèn. Si se ayisyen w ye, ou rive nan lavi a. Menm lè m konnen ayisyen e bèt ki engra, yo pa janm sonje sa moun fè pou yo. Ou konprann? Ou te mèt te retire yo nan tou krab la, kon ou mete yo anlè, lè fini yo di w e pa nan tou krab, se pou te kite yo nan tou krab yo, pa te di yo te gen pwoblèm nan tou krab la.